Nesmy Maniga, paske ou konnen Garry Conille, misye montre n ke misye pa vin regle anyen serye. Aha, dayè nou konnen mwen se konsa m ye. Misye montre ke li pa vin regle anyen serye pou peyi an. Garry Conille montre ke c'est le petit blanc, se yon anvwaye du blanc ki pa gen anyen vre l vin regle, li sèlman vin kreye ankò des petits groupes millionnaires au détriment de la population haïtienne, epi se tou. Mwen menm, ban m di nou yon ti bagay. Lè Garry Conille vin la, m wè misye bagay, li pale, li di bagay, l ap konbat koripsyon. Se lojik. M gen 5 an m ap denonse vagabon, m ap denonse koripsyon nan peyi a. Si yon nèg vin la, ou di m ke w ap konbat koripsyon, m ap di bravo. Men m te toujou di l, se pa kòm se yon kat blanch m annik bay Garry Conille, m ap kite l ale fè sa l vle. Garry Conille vin la, premye sa l fè la, lè misye dakò soti yon arete dan limedya, sa di misye pa menm bay Maniga chans pou l respire, e de fèt, sa pwouve n, si pa t gen yon leve de boukliye pou n te denonse misye, Garry Conille t ap mete l nan ministè enteryè. E dayè, pa gen anyen di l p ap mete l paske Garry Conille se li menm ki kenbe ministè sa. Sa di, si Garry kòmanse konsa, m p ap janm pran misye o serye paske, premyèman, ou son on nèg, ou se timoun Martelly. Paske Martelly te mete w sou moun ki te fè yo konnen w kòm chèf gouvènman. Se yon verite li ye. Apre sa, Martelly ankò imilye w. Martelly, Maniga se timoun Martelly, timoun Soso, timoun Martelly. Sa di ou wè li ale, l tounen, l vini, Jovenel pran l, Ariel, tout, li pase tout kote, tout moun avè li, li la, l ap flannen. Jiskaske l fè tout tan sa, hein, sou Ariel. Donk se lekip de Martelly. Kounye a, si w pran l ou foure l anba vant ou ankò, sa vle di Martelly est encore au pouvoir. L'équipe de Michel Martelly est au pouvoir. Kounye a, w pran tout ekip nèg dilapidatè Petro Caribe a, ou menm ankò, swadizan te anonse ba yo tit, epi kounye a w foure yo anba zèl ou, swa nan Privert, swa nan Martelly. Ou mal pati monchè. Mwen m panse w te pi serye. Bon mwen m te gentan konnen paske depi w wè e blan t voye yon moun, ou pa bezwen tèlman konte sou li non papa. Depi w wè se blan ki cho ki voye l, ou pa bezwen konte. Kòm ou wè ekip nèg ki nan CP yo, ekip pa itil yo tou. Yo san dimansyon, san karaktè. Depi blan pale, yo di bravo, amèn, beni swa Letènèl, le blanc a parlé, pwen bar, epi da, ou konprann? Sa vle di ke depi, tande sa, èske n sonje isi a? Depi lè m wè zanmi, kòman misye rele, Mario Brutus, Chak kote Jil mete pye l, li mete pa li, m di ey s on move sinyal. Mateli nan pouvwa rèd. Èske n sonje sa? Se gran timoun. Mwen menm mwen m di nou. M pa pi konnen nan peyi a, m pa konn tout bagay nan peyi a. Men Bondye pèmèt ke entèlijans mwen devlope pou m konprann e wè de bagay. Depi lè m wè nèg sa, chak kote Jil met pye l, li mete pa l. M di sa c'est le représentant direct de Michel Martelly au pouvoir, paske misye se yon tèt kale wouj li ye. M pa t bay manti. Kounye a, si w al mennen ankèt, w ap jwenn Sophia Martelly k ap mache rele tout zanmi l konnen ki te nan bagay sante pou l ofri yo djòb, paske pouvwa yo nan men yo la ankò. Gon jou na konprann ok, gon jou na konprann. Sa di, kòm e Maniga e Garry Conille, misye pa konprann anyen, kounye a m oblije ale nan achiv mwen la pou m ka montre misye. M ta renmen li tou pwofite bay peyi yon ti eksplikasyon, paske moun pral di, m pral atann wi, Ayisyen pral, yo TT, bay nèg la yon chans, li fèk kòmanse la, etc. Ebyen ban m di w yon ti pawòl. Grann mwen toujou di m konsa. Si premye janvye ap bon, se depi 31 desanm pou wè sa. Donk si Garry Conille vin la, kòm si l pa ka lache Nesmy Manigat yon may pou l gentan mete l chèf kabinè l, konnen Garry pa vin regle anyen se dèyè vòlò yo ye. M klè sou sa m di w la wi. Garry pa vin regle anyen non. Si w wè, bon, ann pran egzanp. M ap ba w pale doktè men bon kite m di peyi yon pawòl. Tande byen. Pandan m ap pale la, Nesmy Manigat gon ankèt sou tèt li, sou dosye FNE a. Tande wi. Pandan m ap pale la a, Nesmy Manigat gon ankèt k ap mennen sou li, sou dosye FNE a. Kounye a, ann ta di lajistis tranche. Yo mande kounye a pou yo mete misye yon kote yon machin pa frape l. Kounye a Garry Conille pral kanpe an kwa paske se chèf kabinè l. Sa vle di, djòb sa a misye bay Nesmy Maniga, se pou sa pwoteksyon, pou l kapab kouri, pou lapli, lajistis pa mouye l. Nou pa enbesil, monchè. Nou pa enbesil, tande byen. Sa vle di ke djòb sa a Garry Conille bay Nesmy Maniga a, se yon fason l ap chèche pou l kache anba parapli koripsyon an pi plis, pou lapli, jistis la pa mouye l. De kisa n ap pale m la kounye a? Epi n ap di m de se peyi n vin fè? Kounye a n ap di m o TT, nèg la fèk vini ba li chans. Wi, m ba l twòp chans. Men misye mal demare monchè. A pa ka pran. Kounye a, ou di m w ap konbat koripsyon, epi se papa kowonpi a menm ou pran w ap foure anba zèl ou. Chèf kabinè wi. Gary pa serye. Mwen m panse misye te serye a laj misye, m panse paske yon nèg ki ap vanse, e ou konprann, depi yon nèg ap vanse vè swasantèn e a plis, epi misye pase yon pakèt etap nan vi li, etc. Mwen m panse gen ti detay ke misye t ap vin fè, men misye depi lè m wè l vin la, misye, epi m wè se la l al lage tèt li, ou konprann, e dayè gon seri de pòs Se fen konesè ta dwe pran pou ede w ladan yo. Ou konprann? Pase, bon, menm si lòt nèg la, e pa paske yo itil anyen tou, non. Men, m te ka wè omwen ou eseye rele kèk nèg. Epi, sosyete a te ka, e, nèg sa l gen ti pwoblèm wi, etsetera. Men, gon seri de ministè, gon seri de moun lè w rele ladan yo pa menm konprann anyen nan anyen. Alòske jodi a, pi gwo pwoblèm nou gen la se ensekirite. Epi pa gon teknisyen w rele an matyè de sekirite ki otou de ou. Kòman w pral abòde pwoblèm sa la? Apa de Rameau Normil ou eseye rele la, men Rameau Normil sèl pa ka fè anyen, dayè m di n sa. Kèlkeswa direktè jeneral ki vin la, l p ap ka bay rezilta si le pouvwa santral pa akonpanye l. Sa vle di se Martelly ki ankò o pouvwa alòske lè gang yo menm yo konfese, yo di w se Martelly menm ki ba yo zam nan tèl dat, tèl ane, tèl ane. Sa di, e sa t fè w ap wè, Michel Martelly se youn nan nèg ki atizan amnisti pou lè bandi, pou lè chèf de gang. Kounye a, lè w pran ekip Martelly ou mete l anba vant ou, kòman w pral di m w ap konbat gang kounye a? Ah, misye fè moun wont, monchè. Garry Conille, bon, misye se yon wont li ye. Mwen, m panse misye te pi serye. Lè m wè misye vin la pale franse, pale yen, yen, yen. Dayè, Garry, jan m wè w ap pale a, m pa kwè ke w ka kenbe, paske Ayiti n lè la, se, nou bezwen nèg vanyan. Se sòlda n bezwen. E pa nèg k ap pale yen, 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 tankou nèg ki mal manje. Genlè menm yon bon vye rèv ou pa ka fè kounye a, Garry, donk, m ka konprann. E fò w veye zo w tou, papa. Ayiti frajil wi, frè m.